Ou pral jwenn gen Ayisyen ki pral di, sa patwon ap manje a pa bon. Se sa k fè Ayisyen toujou rete nan fènwa, yo toujou ap soufri lè y al lopital. Depi Ayisyen touye yon poul, tèt la ki pi orijinal ki gen vitamin ladann nan, se li yo pran yo jete, yo p ap manje yo, tèt la, trip yo. Yo p ap manje yo, epi se sa k fè yo toujou manke vitamin, yo toujou gen de maladi y ap soufri ansanm avè l. Ebyen mwen m pa gen pwoblèm. Lontan lè m te Ayiti, Ayisyen te, m konn ap gade sou Ayisyen, m pa t konn manje sa m jwenn. Ebyen kounye a m pito pa manje vyann, m al nan makèt m achte tèt poul. Ya, paske se ladan m jwenn vitamin e gen maladi m te konn ap soufri ansanm avè yo Ayiti, inikman m rive kote m ye a, m kòmanse ap manje tèt poul yo. Ya, m kòmanse ap manje krapo, epi gen de maladi m vin kòmanse pa soufri ansanm avè l. Si Ayisyen te konnen sa l gen ladan l, se menm jan m te konn ap fè zuzu, inikman patwon an vin pale ansanm avè m, li di si w te konnen, m al konsilte jinekològ, wi, pou wè wi, m al nan jinekològ, pou wè se sa yo preskri m pou m al manje antanke fi. Inikman m fin manje, m te konn ap soufri avèk kalte maladi, m pa gen yo. Ayisyen toujou ap fè makak, ap di manje pa bon, manje pa bagay, se yo ki pi konn fè manje, se yo ki manje sa k pi bon an, yo ki manje pi bon vyann. Kon yo jwenn yon moso kochon, yon moso vyann, vyann bèf, yo manje yon moso poul, yo toujou di yo yo manje pi bon vyann nan. Epoutan, pati ki pi enpòtan nan vyann yo se yo jete, tankou bouch kochon an, bouch bèf la, ya, tèt poul la. Se nan yo w ap jwenn vitamin. Èske lè bèt yo ap manje, èske se pa nan bouch yo manje? Hein? Èske se pa nan bouch pati tèt la yo manje? Poukisa se pati ki pi enpòtan nou toujou ap jete? Pandansetan nou pi egare, n ap toujou rete nan fènwa. Ayisyen, leve nanm nou! Kale je nou.